Bondye beni nou, Bondye beni nou. E nou ap fè ti videyo sa, se yon fason pou ke nou kapab prezante w e yon non, se yon non ke ou konnen trè byen, se yon non ke ou abitye ansanm avèk li, e se yon non tou ou genyen l nan ou menm, si l pa sou yon fòm, l ap sou yon lòt. E kèlkeswa moun k ap viv la, ebyen li genyen non sa ki fè aktyalite nan vi l. Nou pral wè ki non ke li ye. Se yon non senp, e se yon non nou abitye ap repete, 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 repete toutan. Men, se yon non ki bay anpil pwoblèm nan lavi chak grenn moun endividyèlman k ap viv. Men non sa li pa ekri anpil fwa andedan labib. Nou pral wè ki non. Non sa se vis. Vis. Vis ke n ap pale w lan, vis la li menm se youn nan abitid chak grenn moun k ap viv genyen. Si l pa genyen l sou fòm sa, l genyen l sou yon lòt fòm. Men vis la li menm se yon bagay ki domine majorite moun k ap viv sou planèt tè sa. Pa egzanp, nou jwenn vis sa li menm, li pa ekri anpil fwa andedan Labib. Vis ke n ap pale w la, li pa ekri anpil fwa anndan Labib. Alò, se youn nan bagay ki ekri inikman de kote anndan Labib. De sèlman kote li ekri anndan Labib. Ebyen, nou jwenn vis la li menm, se youn nan bagay ki pran yon moun, ki mennen moun nan prèske a la pèdisyon, ki mennen moun nan a lechèk, ki mennen moun nan prèske, donk, debouche sou yon pakèt, donk, move vi nan mond sa a. Nou pral wè, donk, ki definisyon vis la li menm nan lòt liv yo avan ke nou pran. Vis ke nou ap pale w lan la, se yon non ki pa ekri anpil fwa andedan Labib, se yon non tou ki bay pwoblèm an jeneral sou planèt tè sa ke n ap viv la nan lemond. Donk kèlkeswa nasyon an, kèlkeswa lang ke l pale, kèlkeswa kote l ap viv lan, ebyen vis lan li domine l. Si l pa genyen l sou fòm sa, l genyen l sou yon lòt fòm. Men se yon non tou ki pa ekri anpil fwa nan Labib. Se yon non ki inikman ekri, donk an de kote andedan Labib. Sèlman de kote vis sa ekri andedan Labib. Men nan diksyonè, li gen pwòp siyifikasyon pa li. Pa egzanp, nou wè nan diksyonè yo di ke se yon non maskilen ke li ye. Se yon non maskilen. Litérè, donk, ensemble des pratiques du mal, des dispositions au mal, le vice et la vertu. Pa egzanp, yo di penchant particulier quelque chose, pour quelque chose. Exemple, jeu, boisson, drogue, pratique sexuelle, etc. Que la religion, la morale, la société reprouvent. Par exemple, le mensonge est un vice. Goût, habitude du libertinage, de la débauche, vivre dans le vice. Penchant excessif pour quelque chose, travail tant, c'est du vice. Imperfection, défaut qui rend quelque chose inutilisable, vice de fabrication. Donk, se konsa diksyonè li menm, ebyen, li entèprete vis lan. Paske, nan diksyonè yo di ke vis lan li menm, li gen plizyè fòm yon moun kapab, donk, donte, dote pa vis lan. Gen plizyè fòm yon moun kapab dote pa vis lan. Ebyen, nou pral wè Labib li menm kisa l di sou vis la e konbyen fwa li ekri andedan Labib. Pa bliye, mwen te di nou ke vis lan pa ekri anpil fwa andan Labib. Se yon non maskilen, donk ki inikman ekri sèlman de kote andedan Labib, nan de liv diferan. Nan de liv diferan. Donk, nou jwenn premye kote vis lan li ekri, ebyen, vis la ekri nan Ezayi. Vis la ekri nan Ezayi, se nan Ezayi 5, vèsè 18, ki di ke, Malheur à ceux qui tirent l'iniquité avec les cordes du vice, et le péché comme avec les traits d'un char. Se nan sèlman liv sa a, e nou jwenn nan Ansyen Testaman an, li ekri, se nan Ezayi 5, vèsè 18. Nou pral wè ankò nan ki liv li ekri pi devan, se nan, ebyen, se nan liv, nou jwenn, se nan liv Jid la, nan Jid, nou jwenn vis la li ekri ankò, se nan Jid premye a, vèsè 7, ki di ke, Que Sodome et Gomorrhe et les villes voisines qui se livrèrent comme eux à l'impudicité et à des vices contre nature sont données en exemple, subissant la peine d'un feu éternel. Jid premye, vèsè 7. Donk, se de kote sa yo, andedan Labib, nou jwenn e ke vis n ap pale w lan la, li ekri, se yon non ki pa ekri anpil fwa andedan Labib. Sepandan, se yon non ki boulvèse lemond antye. Paske nou jwenn chak nasyon k ap viv, chak grenn moun k ap viv endividyèlman, kay chak grenn moun, ebyen, gen yon vis. Bon, gen moun ki gen plizyè vis lakay li. Gen moun ki gen plizyè vis lakay li. Pa egzanp, gen moun ki pran tout plezi l pou l viv nan bay manti. Gen moun ki pran tout plezi l pou l viv. Gen moun ki pran plezi l nan bay manti, nan viv nan manti. Gen moun tout sa l ap fè, se manti a li pran kòm oksilyè l. Wè, se manti a l pran kòm èd li, se manti a l pran kòm gad di kò l ki pou akonpanye l nan tout sa l pral fè. Vis sa a se yon vis ki to ou ta, si moun nan pa abandone abitid sa a, li ka rive mouri, li pa wè Jezi Kris. Sa m pale pou moun ki kretyen. Paske anndan legliz, nou jwenn 97 pousan moun k ap viv anndan legliz, majorite ladan yo se mantè. Se yon gwoup moun ki anmize yo la pou donk bay manti, mache bay manti toupatou. Manti. Se nan manti a yo viv. Se la yo pi fò. Anndan legliz, se kote moun yo manti anpil. Nèg yo bay manti anpil, anpil anndan legliz. Pandansetan, gen payen k ap fè efò pou l viv kòmsi pou l mennen yon vi entèg. Anndan legliz, nèg yo bliye yo menm si yo se kretyen, si yo se pitit Bondye, si yo se sèvitè, sèvant Bondye, si yo se yon pèp chwazi, ebyen nèg yo anmize yo ap viv nan manti maten, midi, swa. Maten, midi, swa. Donk, sa se yon vis k ap mennen moun sa a, si l pa chanje vi l, k ap mennen moun sa a dirèkteman, donk, nan. Vis la toujou, lè n pran le ka anndan legliz toujou, n ap toujou di l anndan legliz gen yon gwoup moun, vis lan mare pye l, vis la mare pye l, vis la pèmèt li, kòmsi li esklav peche. Vis la pèmèt moun nan esklav peche. Pa egzanp, gen moun ki anmize l ap pratike vi seksyèl san ke l pa marye. Li nan tout kote k gen bwat de nwi, li nan tout kafe, li nan tout chanm kote k gen fi ap ofri kò yo pou yo viv. Lè yon moun ou se kretyen, ou anndan legliz tout jounen, epi ou nan nivo sa yo, vis sa se yon vis ki p ap kite w wè laglwa de Dye. Vis sa, li p ap kite w wè laglwa de Dye. Gen moun tou ki anndan legliz, vis la li menm, vis sa m ap kòmsi prezante nou la, se yon vis ki akapare, donk majorite moun anndan legliz. Vis la, paske gen moun, vis la tèlman fò sou li, li bay manti rèd, li bezwen kouche tout fi l wè, li pa evite ni mesye marye moun, ni madan marye moun. Vis la tèlman fò sou li, li pa respekte ni mesye marye moun, li pa respekte ni madan marye moun. Vis sa, si moun nan pa rive kite l yon jou, se yon vis k ap mennen l dirèkteman nan lanfè. Nou wè nan mond lan, gen moun vis la tèlman fò sou li, ebyen vis la fè l tounen esklav tafya, esklav alkòl, esklav kleren, esklav fimen, dwòg. Se yon vis. Vis la li menm, li pa repete anpil fwa nan Labib, men li gen anpil gwo konsekans sou lavi lèzòm k ap viv. E se sa k fè la, nan Jid, nan liv Jid lan, nou wè, nan Jid premye vèsè 7, li di ke Sodòm e Gomò e lè vil vwazin ki se livrè kòm e a lenpidisite a dè vis kontre nati, son done an egzanp sibisan lapèn de fe etènèl. Kidonk, kèlkeswa moun ke ou te ye a, ke ou te payen, ke ou te kretyen, ke ou te sesi sela anndan legliz la, vis ki lakay ou a, e sitou nèg anndan legliz yo, nèg yo bay manti anpil. Nèg yo bay manti menm sou pwòp tèt pa yo. Menm sou pwòp tèt pa yo nèg yo bay manti. Sa di. Vis ki nan ou a, fò w fè yon jan pou kite l. Si w pa konn, dayè, kèlkeswa moun ki ap viv la. Vis k ap domine w la, fòk ou fè yon jan pou kite l. Ou se yon pastè, ou gen yon vis lakay ou. Ou se yon predikatè, ou gen yon vis lakay ou. Ou se yon evanjelis, ou gen yon vis lakay ou. Ou se yon dyak legliz, ou gen yon vis lakay ou. Ou se yon dam misyonè ki byen reflete legliz la, ou gen yon vis lakay ou. Ou se fidèl, ou gen yon vis lakay ou. Donk, kèlkeswa moun ou ye a, avèk vis ou a, ou p ap ka wè laglwa de Dye. Ou p ap ka wè Jezi Kris o dènye jou. Avèk vis sa, pa gen pyès moun k ap rantre nan wayòm Bondye a. Kèlkeswa moun ke ou ye a. Ou anndan legliz la, ou fò nan bay manti, si w mouri konsa, ou p ap wè laglwa de Dye. Ou anndan legliz la, w ap fè lòt vye pratik ki trè mal, donk, deyò a, ou p ap wè laglwa de Dye. Donk, vis yo, an jeneral, si w pa fimen, si w pa bwè, si w pa nan dezòd lachè, ou se yon tripotay. Se yon vis. Ou se yon fèzè kont. Se yon vis. Ou sou do frè w tout jounen. Se yon vis. Ou sou do sè w tout jounen. Se yon vis. Vis sa a, fòk ou kite l. Konprann? Fòk ou kite l. Je w pa vle wè madanm moun. Se yon vis. Je w pa vle wè mari moun. Se yon vis. Ou tou prèt pou kraze fwaye moun. Se yon vis. Ke ou te pastè, se yon vis. Konprann? Ke ou te sa w te ye a, depi sa yo anndan lakay ou, se yon vis. Kite bay manti pou vis la kapab fini lakay ou. Sa se klè. Vis la domine anpil kretyen anndan legliz. Pa gen pwoblèm pou yon payen. Yon payen li menm, bon, mwen menm mwen te ka di se wòl payen an, paske li menm li se payen. Ke l se yon mantè, l se yon mantè. Konprann? Ke l se yon dwogè, l se yon dwogè. Ke l se yon tafyatè, l se yon tafyatè. Ou konprann? Ke l se yon tripotay, li se yon tripotay. Ke l renmen, li renmen fi. Bon, se wòl li. Ou konprann? Men, anndan legliz la, gon jan pou ye. Ou konprann? Fò w sispann bay manti. Fò w sispann fè tripotay sou frè w, sou sè w. Fò w sispann nan zak w ap fè an kachèt yo. Tout se vis yo ye. Paske avèk yo, ou p ap kapab rantre nan wayòm Bondye a. Pa bliye m di w ke vis la pa ekri anpil fwa nan Labib, vis la ekri sèlman de kote andedan Labib. Se sèlman nan Jid premye vèsè 7, epi nan Ezayi 5 vèsè 18. Se la n kite w. Donk, vis ki lakay ou a, nou envite w, fon jan, fon jan, fon jan pou w kite vis la. Se zanmi w, frè w Junior, yon jou ankò, n ap wè nan lòt videyo pou n pale plis toujou de sa n ap pale la. Au revoir.